Pa di m ou pa pale bagay la ak mwen non, Gaëlle. M pale sa, ou konnen m pa t ap pa pale sa. E bagay damou ap regle, ou pa pale anyen. M pale sa, n ap aranje sa, n ap fè sa. Tann li vini, tande, pou n ka fè tout bagay. Ebyen m ta byen renmen wè l tou wi. Zanmi sa ki fè kè Gayou bat la. Oh wi, ki fè kè m bat fò cheri. Ebyen ok, m ap fin fè manje a. Ok, degaje w. Ou pa vin gade sa m achte yo? Sa w achte la? Vwala, m achte ti spageti, m achte yon ti pòmdetè, zo, resi, bagay sa yo. Ah, ok, rès bagay yo, epis yo lòt kote? M ap fin fè manje a, apre sa. Zanmi w nan ap fin manje? Wi, wi. Ebyen ok, bebe. Dakò. John Alensky nan mic la. Kot bebe fè la? Kot bebe fè la? Dlo pa la. Hey. Pandan Black pa la, lide m tonbe sou sa. Fò m fon jan kanmenm pou m al wè Fedri wi, paske m pa ka fè tout tan m la, m pa al wè Fedri. Fò m bay Black on pawòl pou m di l konsa mwen pral wè manman m. Fò m ba l on pawòl, m pa ka fè tout tan sa la, m pa konn sa k ap pase, m pa konn kòman ti pitit la ye. Lide m tonbe sou li, fò m bay Black on pawòl wi. Lòt ti vèmin nan li menm m ale pou m touye l, m pa wè si l moute, si l desann. Sa l ap sèvi a l mèt sèvi l fò wi. Nayli fò bay Black on pawòl wi. Baby! Baby! Yeah chérie, sa w fè? M pale w cheri a. M ap chèche w m pa wè w, kote w te ye la? Mwen la, m nan pare figi m. M byen wi. Ou kite m kouche. Chita non. M gon bagay pou m di w. Ban m di w cheri, ou konnen m fè anpil tan la, lè m rele manmi m, m pa janm jwenn li, m pa konn kòman yo ye. Lide m tonbe sou li, fò m ta al fè yon 3, 4 jou avè l wi, sa w panse? Bon, jan m bezwen rekonèt fanmi an, e m panse y ap byen kontan kwaze m tou rekonèt li. Ah baby, ban m di w, ou konn kijan paran m yo ye? Ou wè si m ale pou m fè 3 jou, depi w ale ansanm avè m, yo pral vle pou m fè yon semèn, 2 semèn, e m pa ale pou sa. Lè fini m potko fè yo fè konesans bagay sa yo, sa w konnen, m ap moute, m ap di yo mennaj mwen antre pou nou prepare, gen de bagay pou nou fè, de aranjman, ale konsa, se tankou. Ou wè sa m ap di w la cheri? M konprann men cheri, se ankò mye si m te gen pou m fè 3 jou ou fè yon semèn, m panse ankò mye lè sa m panse ap gen plis abitid dirèkteman pou nou. Ah baby, m pa ale pou m al fè tout tan sa. Dayè se wè m pa wè yo lide m tonbe sou yo, m pral fè 3 jou pou m desann, lè pandan m rive m ap pale avè yo pou nou aranje. Depi m vini, m vin jodi, demen nou pwale. Nan tout fason, mwen m ta renmen ale paske m bezwen rekonèt paran m yo tou. M konnen cheri, m konnen, men li p ap posib. Ou konprann sa m di w la? Li p ap posib, fò m ale, gen de bagay pou m aranje. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di akonpanye avè w pou n al wè paran w, li p ap posib? Sa k fè sa? Ah, baby, ban m di w, ou pa konn moun lakay mwen, se mwen ki fè tout tan m avèk moun lakay mwen. Moun lakay mwen tèlman dwòl. Dan se sans. Èske yo pa konnen avè m ou ye la? Yo pa konnen, cheri. Yo konnen m kay mennaj mwen, men yo pa konnen. Dayè, yo pa konnen, ou konnen m granmoun, m fè sa m vle. Ou konprann sa m di w la? M panse ke. Mwen menm m vle ale. Ah, baby, m vle w konprann sa m di w la. Li p ap posib pou jodi an, yon lòt lè. Ou konprann sa m di w la? M vle w dakò avè m wi cheri. Ou konnen w kwè nan madanm. Ou dakò baby? Mwa! Mèsi cheri. Ok, m konprann. Tout fason sa ke Naïli ap maniganse a la, pa gen pwoblèm. Sa m ap fè. Ok, m ap kite l ale, men m ap swiv li san l pa konnen. E fò m konnen sa k ap fèt la la. Pa gen pwoblèm. M ap jere sa. Chi pran tèt mwen vre men. Depi lè m fin mete l deyò a, m pa manje, m pa bwè. Se kòmsi m ta di w se yon sen m ye kounye a. Se lè yon moun pa la, se lè sa w konn wè konsekans. Kounye a m wè Chichi te bon pou mwen anpil. Sa m gen pou m fè, m pral kot Benichi. M pral mande èske l pa wè l. M ap mande l yon konsèy kisa pou m fè. Paske depi lè m mete l deyò a m pa wè l ditou nan lari. Ok. Adye. La m antrave. Malgre tout sa m fè pou Chichi tounen avè m, li pa vle tounen avè m. Shit, gad yon fanm mesye. M pa t janm panse si Chichi te yon modèl fanm konsa menn. M bay Manou tripotay. M fè l mete Chichi deyò. De manyè aske Chichi ka vin jwenn mwen. Manou mete l deyò reyèlman, men li menm li kontinye abandone m. Shit man. Bagay sa terib man. Sa m dwe fè ankò? Kisa pou m fè ankò? Olye ke pou Chichi konprann ke vrè moun ki renmen nan se mwen li ye, e m fè tout sa ki posib e imajinab pou m pèmèt ke li avèk mwen. Jiska prezan, Chichi pa vle retrakte desizyon sa l pran de mwen. Waw man. E may Manno bon pawòl vre, m byen pase men, m byen monte plan, m byen pase, m byen bon sou Manno wi men. M di Manno, fanm nan son vye moun li ye tou sa. Jiskaske Manno arive kite avè l. Li menm li kanpe tèt rèd olye ke kòmsi li pran pitye de mwen menm. Li kontinye abandone m. Shit man. E m renmen fanm nan anpil man. Chalè. Yo, sa m tande a e sa? Èske sa m tande a e sa l ye? Èske se sa l ye menm? M ta renmen tande byen. Repran mwen ankò. Oh oh. Sa w tande menm? Sa w tande? Tande! Ah! Ou se gason! E ou chita nan bay tripotay konsa? Kiyès nan bay tripotay la menm? Epi ou son masisi monchè! Ou frekan anpil monchè! Ou frekan, ou pi frekan bay! Ou pi frekan! M pa. M se ou chita yon kote misye pèmèt mwen sa. Bon m poze w kesyon. Ou vin fè maryaj la pase mizè, ou mete l deyò, kounye a mwen pran l mete l lakay mwen pou m viv ansanm avè l. Kounye a ou vin ban m tripotay ou di konsa li ansanm avè w pa vre? Wè si w kontinye konsa m fann figi w la baz. Lè w kontinye konsa m fann figi w. Manno bri pito men. Vin chi Manno. Men chi kisa? Men poukisa? Men chi kisa? Men poukisa? Paske w tripotay. Ou tripotay paske ou te pa banm tripotay sou malerèz la. Ou pa te banm tripotay sou malerèz la. Sou chichi. W ap di ki malerèz? Sou chichi. Oh oh, sa w ap di m konsa menm? Sa m te di yo se manti yo te ye? E la wi. Chichi, men chi, tout lòt w ap pale a m kanpe la ou chita la w ap pale bagay la wi. Sa w tande m te di? Wè baz, m pa ba w manti, wè si m te gen zam sou mwen la m t ap fann sèvèl ou baz. Fann sèvèl? E wè. Bon E lage bwa mwen, lage bwa mwen papa. Ou wè sa k pase? Wè, wè kote m pase? Piga w janm pase nan wout la tande frè. Kote pase piga w janm pase nan wout la tande frè. Wap tou bò l menn. Ata ou wè Chichi sanble w menn. Gad eta misye menn. Avè w sanble pa vre? Avè w sanble w. Nèg kap gwòs fanm kap lage l nan lari tou gwòs la epi ou gen lòt vye fanm kap sot lòt peyi vini an se ou mete l deyò se avè w sanble. Yon gwo mal ou ye fanm nan tankou monchè. Vinci, wè nenpòt kote m ta kraze avè w sou wout mwen ankò Vinci wè ou mèt tou kite wout sa tande frè. Mwen fann figi w tande baz. Ah! Presyon ap bay. Ki te di w al pran tripotay sou madanm ou? Ou pa konn lè w gon fanm avè w, fò w kwè nan li. Nenpòt ti pawòl yo ba w de fanm nan, ou gen estomake, ou arive met fanm nan deyò menn. M te di w al pran pawòl sou madanm ou, gad kòman nèg frekan mesye. Shit. Mesye. Doulè gason se pou tout gason men. Kalite mal fè. Ah men, yon fanm m renmen, ki mele m a misye menn? Eh misye, misye sou moun ankò, misye, misye manke blese m a tenten l lan menn. Misye sou moun ankò menn, ki mele m a misye menn? Mwen pa met rad sou mwen Gaël pral mennen m pase vakans oh ou gade map resi al pase vakans humm map gad sa lap di m. Chérie. Oh papa anvan w ale m te gen yon bagay pou m te di w. Kisa chérie? M wè w met rad sou mwen, m wè w pran mayèt wap mennen m pase vakans? Wi chérie, kòm ou an vakans e m te pwomèt ou depi w fè mwayèn 8, 50, map mennen w al pase vakans yon kote ka yon zanmi. Ou te banm bèl mwayèn 8 lan, kounya map nou pral pase vakans lan, map mennen w ale tande wal fè de 3 jou. Ok papa. Dakò cheri, ann ale. Wi, kiyès sa? Mwen menm wi cheri. Oh baby! Men pitit fi an. Oh! Gade bèl demwazèl, bizou ma chérie mwah. Ay pitit mwen, bèl demwazèl. Gentan demwazèl wi. Gayou wi cheri. Fiti manman w. Chichi! Gayou! Vini non cheri. Manje a pare. Men men mesye a men men pitit lan wi, sa m tap eksplike w lan. Li menm ki zanmi w nan la yo? Wi, wi, se mennaj mwen kounya se pa zanmi m alò. Ebyen sa se pitit lan. Hey, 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 talè, talè.